Ey zanmi m, kòman w ye? Kote w pral la? Fè yon chita. Nan lè sa, se yon plezi pou m antre lakay ou ak yon lòt videyo kote ke m vin prezante w omwen 3 sitiyasyon lè ke w ladan yo ou dwe fè silans. San fè twòp dilatwa, an nou antre anndan videyo an. Poko poko zanmi m, te m di w yon ti pawòl nan zòrèy. Sèl fason pou pwouve m ou renmen m, se lè ke ou abòne, ou pataje, ou like e ou kòmante. E lè sa, lanmou w ap fè ti kè m bat fò. Boom! Ann pati! Zanmi m, mwen vin fè yon ti pale w de yon gwo zam ki se le silence. Alò, ou dwe konnen nan lè ke ou dwe itilize silans e nan lè ou pa dwe itilize l. Zanmi m, silans se youn nan pi gwo zouti, se youn nan pi gwo zam yon moun dwe posede lakay li. Paske silans gen yon gwo pwisans ladan l. Zanmi m, lè ke ou fè silans nan lè ke ou sipoze fè silans, se yon prèv de matirite. Se yon prèv ou montre ke ou gen la maîtrise de soi lakay ou. Se yon prèv de sajès. Se pa tout moun ki gen kapasite pou fè silans nan lè ke yo dwe fè silans. Gen yon sitasyon ki di, Le silence est le meilleur ami qui ne trahit jamais. E gen yon lòt ki di, Le silence est une espèce de sommeil qui nourrit la prudence. Situation numéro 1, c'est face à la provocation. Mon ami, lorsque w santi yon moun ap chèche ensilte w, sa vle di moun nan ap di w vye pawòl kèlkonk jis pou fè w fache, moun sa ap chèche mete w an danje. Paske si ke w al reponn li, anndan w pral ajite e lè sa anpil malè, anpil danje kapab rive. M ap di w zanmi m, lè w nan yon sitiyasyon konsa, fè silans, kalme w, epi w ap wè pwisans ki gen nan silans lan pral reyaji pou ou. Pandan w fin fè silans, aprè tout vye pawòl moun sa di w, aprè san l fin frèt, konsyans li pral repwoche l. Paske, tou senpleman, ou te chwazi fè silans lè ke l t ap tante ensilte w ak vye pawòl li yo. Situation numéro 2, c'est face à un doute. Zanmi m, contraire de doute, c'est assurance, certitude, croyance, etc. Lè ke ou anfas yon dout, ou sipoze fè silans. Li pi bon se ke ou obsève. Lè ke ou aprann yon bagay de yon moun, depi ke ou santi sa ke ou aprann nan, ou an dout de li, ou pa gen yon sètitid, yon asirans de sa ke ou aprann nan, ou sipoze fè silans. Obsève pito. Avan ke ou pale, depi ke ou santi ou gen yon dout de sa ke ou pral di an, ou pa gen yon konesans de sa ke ou pral di an, oubyen ou pa gen yon asirans de sa ke ou pral di an, ou santi dout la la, zanmi m, pa pale, obsève pito. Zanmi m, li pi saj, li pi nòmal lè ke ou mwens pale, oudimwens lè ke ou pa pale ditou de yon sitiyasyon ou santi w an dout de li. Twazyèm sitiyasyon, c'est lorsque la foule est contre toi. Mon ami, lè ke w gen yon gwoup de moun ki leve kont ou, meyè desizyon k ap ede w se lè ke w chwazi fè silans. Mon ami, ou pa bezwen al eseye konvenk gwoup moun ki leve anfas ou an. Si w al eseye reponn yo, lè sa, se yon bouch ki pral anfas plizyè bouch. Ou mèt kite yo pale. Sèlman meyè fason pou reyaji se poze de bòn aksyon. Pandan y ap pale, ou menm travay, rete pozitif. E ou pral wè pi devan kòman ou pral gen valè nan zye menm gwoup de moun sa yo. Zanmi m, ou dwe fè absoliman silans nan lè ke ou dwe fè silans. Pa bliye, se te ti frè w, Chrisvens Pierre, ki te pote videyo sa pou ou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw! A la pwochèn! Mwen renmen w anpil.